Sa k pase menn? Gen kote w t ap desann Ayiti, ou ta rive nan 18 minit. Monchè, m pa ka al ankò non, nèg. Sa k pase? M pa ka al ankò. Sa k fè sa? Ayiti pa bon. Ane pase menm lè nèg yo te goumen, yo te bay, epi nèg yo te di, bon, mwen wè Moïse Jean Charles te di l ap kraze. M pa konn si se l ap kraze bay yo. Ah non, monchè, mwen lè m pi alèz Chili la, m ap pran 18 mwa m Chili. M ap pran 18 mwa m Chili. E m ap. N ap rive pase nou gen de twa blòdè k konn chita sou plas la la, n ap rive rankontre yo la papa. Pou n al dyaloge. Non, men se sa, men non. Men pa twò lwen, pa nèg yo la. Oh, apa men nèg yo la vre. Mesye, sa k gen la, mesye? Sa k gen la? Atis. Oh, sa k ap fèt la? Sa k pase la? Nou pa t ka la, ban m fè chita non. Monchè, on ti diskisyon n ap fè la de Ayiti wi men. Sa k pase menm, mesye? Afè 18 me a n ap pale sou li la, apa. Bon, pandan se tan w ap pale de 18 me Ayiti a, men ann pale de sa k ap pase isi. Gon kesyon bay gouvènman Piñera a, on kesyon de bagay kanè, mesye k ap pale. Èske nou pa pran nouvèl bagay sa yo? Non, m pa pran nouvèl non. Bon, okontrè, m bezwen bon enfòmasyon. Lè n ap gade mesye, pou n ap wè on bon ti peyi nou gen kòm Ayiti mesye. On bon ti peyi konsa mesye, ou menm ki jèn ou te k ap travay nan peyi w pou bay fòs ou nan peyi w pou peyi a devlope men nou gen on ta de vye dirijan men mal fòme k ap kraze peyi a, nou oblije gaye pasi pala men. Ti jèn yo gaye pasi pala kounye a gade, gade nan kisa n tonbe. Egzakteman men, apa kounye a se nou k ap peye konsekans lan men. Imajine w, lè m apèn vin nan peyi a, avèk yon sèl kanè w genyen, aprè sa w al depoze pou prezidans. Men kounye a n tande se yon kesyon de 24 papye, mesye. E ou menm, kilè kanè w la ap fini ou menm? Oh! Kanè m la ap fini 7 out. Bon, talè mesye, yo mande yon sètifika de bòn vye mès la. Kòman? Sètifika de bòn vye mès la, malgre w peye l, malgre w peye l wi, nèg sa yo, anbasadè ayisyen an ki anba Santiago a, ou konprann? Yo fè magouy. Yo pa vle ba ou l. Kounye a la ou vin oblije nan kouri moute, kouri desann, ou pa konn sa pou w fè. Tout kote w ye menm, dirijan nou yo, dirijan nou nan dèyè nou. Anben, kilè kanè w la ap fini ou menm? Ah, ban m gade pou mwen. M gade mwen kilè l ap fini. Men ou menm, men ou menm, men kanè pa w la. Mwen, m kite lekòl lontan, mesye. M pa nan bagay sa non. Men ou toujou ap pran san menm. Depòte yo li bezwen w depòte. Mwen m nan cho la. Tout nèg ap pale bagay serye. M nan cho la ke Piñera. Men, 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 men. Bon, mesye, si nou. Oh, sa k gen la, mesye? Gade misye, mesye. Gason. Sa k pase? Sa k gen, frè? Li toujou a valiz sou do l. Li toujou a valiz sou do l. Deja konnen valiz sou do l. Nèg k ap fè bwa. Sa k pase menm? Sa w met nan valiz sa? Ah, ou konnen, men. Peyi a vin rive yon lè la, men. Bèl yo di fòk tout moun nan peyi a gen kanè, men. Yo, wi, se de sa n ap pale a. E ki klas, e ki klas, e ki klas yo, e ki klas yo? Yo, sa k pase? Ou gen kanè, men? Pa gen kanè, men. Ou mache ak kanè, men. Pase yo di w depi w pa mache ak kanè, PDI pran baz mwen. Ayiti li ye tèt dwat, frè. Ayiti tèt dwat, baz mwen. Ou mache ak kanè, frè. Bon, montre nou kanè m nan, mesye. Ki kanè posib? Kanè m nan deja ekspire deja. E kilè w te konpoze ou gen kanè sa a? Kot kanè a? Montre nou kanè a. Misye ap di l gen kanè. Misye ka nan premye ane tou. Se pa kanè sizyèm ane.